pou nou, bonswa pou nou, kòman nou ye, kòman nou ye, nou anfòm? Oh, talè. Talè, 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 gon bagay, gon bagay m pa mete. Gon bagay m pa mete talè. Sa se ke bèf m te gentan okipe la. Ok, li gentan epise. Men tout sa w ap gen bezwen pou prepare yon bouyon lakay ou. Sèlman w ap wè gen bagay nou pa genyen. Nou gen patat, nou gen pòmdetè, nou gen kawòt, nou gen bannann, nou gen farin, nou gen chou. W ap wè nou gen yon noyo de tomat pou nou ka mete nan vyann nan pou l bouyi. Nou genyen 2 pake kreson, jis nou pa jwenn lòt fèy, nou gon ti chou, gon ti bannann, kawòt. Se konsa, se sa w ap gen bezwen pou kapab prepare yon bouyon lakay ou. Nou genyen ke bèf. Al enjoy ou, pataje, abòne, envite yon moun. Mwen gon grip k ap fatige m. E nou fèk vin sot travay, men kanmenm nou konnen fò nou moute sou fèy la pou chèf kizin nan pote resèt pou jodi a. Nou te gentan di sa deja, se yon bouyon n ap gen. Nou gen yon bouyon la ki pral prepare, ok. Sa se ke bèf mwen gentan epise tout se sa, nou pral mete l bouyi pou n kapab pote yon bon bouyon ke bèf pou ou. Bondye beni w. Ou menm ki Brezil yo rele l rabo. Ou menm ki Brezil yo rele l rabo, ou kapab kòmande nan nenpòt mèlkad, w ap kapab achte l pou fè bouyon pou bwè. Bondye beni w. Tchaw tchaw. A chak moun k ap enjoy videyo a, pataje, kòmante. Men tout sa w ap gen bezwen pou fè yon bouyon lakay ou. Te chèf kizin nan, m salye w trè fò. Bondye beni w. Nou pral moute online la, prepare w pou moute pou vin aprann fè tout sa ke w ta bezwen aprann.